Gen lè m pa di manman m konsa pou l kanpe fi sa la, poukisa m pa konnen. Depi maten sèlman m poko manje anyen. Li menm li poko vini depi maten nan travay la, sa map fè? Map fè yon bagay posib pou manman m kanpe fi sa kanmenm la pou l soti nan kay sa la. M pa ka sipòte mwen menm. Ti sa, m pa konnen, m pral fè yon plan pou m ka di manman m konsa, fi sa pa travay ni bagay sa yo, map fè l pou l kouri nan kay sa rapid. Pou l ale nan kay sa rapid la. M pa ka sipòte. Depi m maten m pran li poko vini. M pa renmen bagay sa menm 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 avè l. M pa renmen, m pa renmen. M fè manman m kanpe nan travay. E kòman di, e malere se vre. M pa konnen si l malere, si l pa t malere, m pa konnen, mwen fè l kanpe pou mwen. M gen pou m pati. M bezwen pale avè Alessandra pou l kapab konprann Benita anndan kay la paske m pa konn kilè m ap vini. I mwen pa ka chanje Benita pou m mete yon lòt travay paske Benita gen 5 ane ap travay avè m. E pa fasil pou jwenn yon travayè konsa. Benita toujou fè tout bagay kòmsadwa, li fè tout bagay byen. Fò Alessandra ka konprann Benita pou Benita konprann Alessandra paske m p ap jwenn yon lòt travayè konsa ankò. Enpi, m pa konn kilè m ap vini, mwen bezwen pou tout bagay mache byen anndan kay la. M pa vle kont, mwen pa vle pale, mwen pa vle anyen, m vle pou tout bagay mache byen. E sèl sa m vle. Anpi, m pa ka ret chita, fò m soti, fò m soti. E ti tan an pa bay pou moun ret chita avèk pwoblèm sa, epidemi sa k tonbe nan peyi a, fò m soti, m pa ka ret chita lakay la. Benita, m konn Benita ap pran kontwòl kay la, manje ap la alè, tout bagay, kay la ap pwòp, l ap lave, tout bagay kontwòl kay la Benita ap pran l. Fò Alessandra ka konprann Benita, Benita konprann Alessandra paske mwen p ap la m ap soti. E ni m pa konn ni kilè m ap vini. Dakò? E pou yo konprann mwen. Jezi, sa pou m fè, sa pou m fè? Kote pitit sa ye? Yo di m li fèk vire, m mache chèche l nan tout kote, nan tout kwen, nan lari an, m pa ka jwenn li. M pa konn kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. Darline bay pwoblèm, wi, Darline bay pwoblèm. Darline kòmanse, bon, Darline kòmanse bay pwoblèm paske Darline pa vle chita lakay li, m pa konn kote Darline ye. Darline ap mache, li nan tout lari an. M pa konn sa pou m di Darline ankò, se tout sa m di Darline, pou Darline tande m, li pa vle tande m. Se li menm ki chèf, se li menm ki wa. M pran ti chita. M pa konn sa. vre. Se sa k fè nan tout pitit mwen yo, Daniel nan li gen yon tanperaman ki dwòl, tanperaman an vrèman dwòl, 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 dwòl. M pa konprann Daloun menm. Tout sa ou di Daloun, lè w di Daloun pa fè yon bagay, li te mèt fin di w wi manmi, li pa fè l, li toujou fè menm bagay la. Kounye a gade m ap chèche l, m pa janm ka jwenn li, m pa konn ki kote l ye. Bonswa papa. Oh, my love, kòman w ye? M byen. Men ban m di w, sa k sou w la? Ou pa t wè i te achte l pou l te mete? M pa t achte sa pou mete pou pran lari non, my love. My love, apa lè m pale w kounye a w pa tande my love? Men m se timoun papa, m pa ka mete gwo rad pou m sanble granmoun. Ebyen se paske w se timoun my love, ou pa ka mete depi kounye a ou pa ka pou timoun m ap leve my love. Ou pa ka pran sa pou kòmanse met sou my love, èske se zanmi k ap gate w my love? Hein? My love, lè m pale w fò w tande my love. Yo di w pot manje pou mwen depi maten m ap tann manje ou pa pot manje a vini. My love, my love, huh! Ban mwen manje. My love, mwen pale w, sèlman ou a sonje m di w pa pratike zanmi. M pa konprann, m pa konprann ou menm. Lè w ap pran lari kounya, se yon kesyon de pran lari avèk kisa? Ti bout bagay sa. M pa gen demwazèl lakay mwen, my love. E timoun ou ye. M pa gen demwazèl lakay mwen. M ta swete ke my love, lè yo ba w pot manje, m ba w pot manje, ban m lèf nou mete rad sou w. M gon timoun m ap fè edikasyon. M ap leve ou, tande m. Swe m pou tande paran w. Lè paran w pa la avè w, ou vin devni yon moun demen si Dye vle. Pa kite zanmi pran tèt ou. Ou tande sa m di w? Ok. Al chita tann mwen, talè m ap manje pou m ba w, pou m ba w, pou m ba w asyèt lan. Tande? Wi. Ey, apa fi a, apa fi a pa vini nan al vin travay la. Li konnen manman m soti pou 3 jou, kounye a m grangou, fi a pa vini. Manman m di konsa pou l te poze pou l pa ba pou l pa ale, li gen 5 ane nan kay sa. M pa ka aprann sa nan bagay sa. Tèlman m grangou, ata vant m ap boule. Ban nan bagay sa mwen. Fi a poko vini. Li gen talè lè li ye, li gen ta 2 zè ki pou vini. Depi maten pou te vini, m fè yon jounen an san manje. M pa konnen non. M pa konnen sa m pral di manman m konsa. Ah, m pral fè de twa jou deyò. Mwen pa vle pwoblèm, mwen pral pale avè Benita, paske mwen pa vle pwoblèm. M pa vle joure nan kay la avè Benita, m pa vle pou l ap joure, m pa vle pwoblèm menm a Benita anndan kay la. Paske m pral pati, m pa konn konbyen dat m ap fè deyò. Mwen vle pou tout bagay trankil anndan kay la. Men se pou Benita ka konprann tout sa tifi a di l, di l pou l ka konprann li. Se li menm k ap kenbe kay la, yo di a k ap kenbe kay la, Alessandra Benita. Epi, m pa konn kilè m ap vini, men se pou tout bagay mache byen, atake m vini. Epi, tout bagay an lòd, e sa m vle pou tout bagay an lòd, e sa m bezwen, m pa bezwen lòt bagay ankò. M bezwen pou m pale avè yo paske fò m soti, m pa konn kilè m ap vini, fò m al fè de twa jou deyò.